gen la? Oh, sa misye ap fè nan jaden moun yo? Sa w ap fè la? E ou pou m ta mande sa w ap fè la, bay ou m wè w sot nan jaden moun, se jaden jaden w menm. A monchè, ou pa m sot koupe anba la menm. A ou lò poze w la pou kò w wi. A ou konnen m poze m la menm. Ey, pa di m e brase w vin brase m la non frè. Pa brase m vin brase w monchè, tout bagay brase men. Se pa tout lè m sou brase monchè. Kisa w ye, pa brase w ye? A monchè, ou konnen. Pa manyen m frè. Ou pa m ta koupe anba la, koupe anba. Oh, an non ou frekan anpil. Kounya la ou pral di m al koupe bwa avè w. Alò e kèk pye bwa moun w ap koupe nan zòn nan kounya ou vle m al koupe avè w menn? Pa gen bwa lakay la m ta koupe bwa. Jan w blofè menn. Ou pa t, ban m di w, ou pa t sonje sa w te fè m avan yè? Ou vin brase m 100 goud kounya w dèyè, yo, m pa gen anyen la baz. M pa gen anyen, anyen frè. Pa manyen m frè. Blofè menn. Ou mèt ale menn. Ale. Bon m di w m pa gen, m pa, yo, pwoblèm ki la menn w ap fè m ri menn. M pa gen anyen non menn. Si m te gen m t ap ba ou monchè, a pa fè m sa menn. Pa gen vre? Pa gen anyen non menn. Ou wè m t al mande yon travay, nèg la blo m nan travay la menn, m bwè m pa yon goud non menn. W ap fè drama menn, a m te benyen kòb la kounya la w fè drama w pa ban mwen. Anben, ann ale menn, paske kòm ou di m yon bwa, m pa konnen, m pral gad bwa ansanm avè w. Ban m fouye. Lanmèd monchè, m fout di w m pa gen anyen menn, pa manyen m frè. Pa manyen m tande menn. Ann ale menn. Monchè, adye pri monchè. Kolòn, sa k ap fèt? Nèg la, e bro, poze. Ah, ou konnen menn. Silvouplè menn, yon bagay m t ap mande w wi menn. Adye menn. Ou pa wè brido mwen patnè? Brido? Brido, Brido, kiyès ki Brido a? Brido menn, patnè a nan zòn nan rete, pa nan zòn nan rete menn. A bro, pou m byen di w bro, m p ap di w m ret nan zòn nan paske m pa fin nèg bò isi a paske vini m vini menn, m pa konnen menn. E ou menm, nèg bò isi a w ye? Nèg bò isit la m ye wi menn, ou pa wè misye E Brido a, nèg bò isit la misye ye tou? Wi, nèg bò isit la misye ye. Men ok, si nèg la nèg bò isit la, ou menm tou nèg bò isit la. Mwen menm, e vini m vini. W ap mande m pou nèg la sa e nan jan w ap pase monchè. Non monchè, m pase lakay li a m pa jwenn misye menn. E sa k fè m wè w la m mande w mwen. Oh a monchè, ok. E ou menm kòman w rele menm? Mwen m rele Tityo wi menn. Tityo? Tityo, Tityo. Èske m pa tande pale de Ti. E ou t ap bay Jeffrey travay la? Wi e mwen menm, wi menm. Haa. Sa k pase menm? E ou t ap vin mande m pou Brido? Sa k pase menm? Ah, sa k pase? Ou gen kò mande m sa k pase ankò menn? Ah monchè, fò w ka di m monchè. Imajine w, w ap bay patnè m nan yon travay. Jeffrey e patnè m li ye. E vre? Sa k gen la menm? Poze frè. Kòman sa m gen m jere w la? Kisa l ye la frè? M pi devan m ap rive la frè. Kisa? 5 dola? M pa gen kòb la non papa. Ou pa gen kòb? Bon m di w m pa gen kòb frè. Gade yon mafya. Oh oh, bon m di w m pa gen dwa nou pa. Pa fouye m monchè. Sa k pase menn? Bon m di w m pa gen kòb menn ou di m. Ki kòb ki sou mwen an? Ban m kòb sa k sou ou a. M pa gen kòb sou mwen papa. Ban m gade. M pa gen kòb frè. Ban m gade. M pa gen kòb papa. Ban m grangou ou serye la. Oh, kite mele m ou grangou frè. Lè fini yon kòb ou te ban m kenbe pou ou a menn w ap mande m kòb konsa frè. Oh menm oh kiyès sa pale avè m la? Oh sa m pa gen dwa pale avè w konsa frè m. Se Jules k ap pale avè w la wi frè. Ok antouka misye e patnè misye. Misye di m ou t ap ba l yon travay menn. Nèg la tèlman sot lwen. Nèg la rive nan travay la paske l anreta ou pa pran l. Ou pa bon moun monchè. Non monchè, e pa fòt mwen mwen. M te ka pran misye nan travay la vre menn. Men misye pa t vin alè patnè m. Misye pa t vin alè menn. Baz, nèg la e ti jèn li ye en. Ok. Sa misye ap di m la menn? Yo jwe pou yo frè. Yo, anben ou konnen sa ou konnen frè. M ap jere ou menn. Men apre, m ap rive pi devan la menn, lè m tounen n a pale tande frè. Frè men, depi tan pa sou pale avè w ankò wi frè. Anben ok. Jwe pou yo, lè w tounen jwe. Anben pa gen pwoblèm, mèsi pou chans lan baz. Yeah, jwe. Anben ok baz. Baz antouka frè ou mande m pou Brido, Brido? Wi Brido wi misye rele. Baz m pa konnen frè m pa rekonèt Brido a frè ou menm tou e nèg bò isi a ye Brido e nèg bò isi a ye chache konn nèg la frè epi tou jere mari w baz. Bay bekàn sa m gen la menn yon bekàn m pral ranje la bekàn nan tèlman ap banm pwoblèm menn. Oh anben mekanisyen m ye wi menn sak pase menn wap banm kòb la menn. Mekanisyen jaden oubyen mekanisyen? M fè tout nèt wi menn. Jaden? Non bekàn jaden tout bagay mwen. Ay mekanisyen jaden pa bekàn. Ah ou pa sou braze ou pa gen kòb. Kòman sa rele? Hein? Sa, kòman l rele? Sa rele jant monchè. Sa m di w jant. Ah ok kawoutchou. Ou mekanisyen vre. Anben konplè l ye monchè. Ou mekanisyen vre. Anben ok frè m ale patnè. Ok mekanisyen, sa rele jant. Yeah. Ok jant. Kawoutchou l rele. Ah ok. Ok frè. Sa ni mekanisyen l ap mande. Èske o nèg la sa nèg la di m jant epi l mekanisyen. Ok mekanisyen andeyò sa yo. bòs li ye frè. E l pa menm konn kawoutchou, l pa konn jant. Menm kad ou gen pou wè l pa konnen. E l bòs. Nèg andeyò. Li bòs. Oh, bebe. Oh, patnè m Jeffrey. Sa w fè la menm? Ah men, bèkàn sa menm ki pran pann la menm, m pral ranje l la menm. Sa gen la? Ah men, oh. Ba, sa ka fèt? Sa gen la frè m? Ah, nou la nou poze men. Poze w menm? Ah, m poze men. M pa wè w menm non men. Ah, ou konnen nou poze, ou konnen nèg pa gen tan papa. Monchè, avan yè la m pase kote w men, m pa jwenn ou men. Sa k pase? Ah, bon, ou konnen. Nou poze men. M pase lakay ou a m pa jwenn ou men. Ah bon, ou konnen prèske, kounye la frè m, moman sa frè, nèg pa poze menm non men. Tout tan n ap travay men. M wè on patnè men, misye rele Benbenn men. M mande pou ou men, misye ap di w l pa rekonèt ou, nèg Pòtoprens li ye, bagay, pa gen zanmi, bagay men. Ah. Bon, sa ka rive men, misye genlè pa t gen kontwòl mwen tou, paske m te, lè m ap sòti konsa pa fasil moun konnen non men. Ah, pou jan m tande misye ap pale de ou a, misye genlè pa rekonèt ou non men. Kawoutchou deyò mwen k ap fè drama men. Ah ok, m wè kawoutchou a flote. Wi men, e poutan men, gon patnè la menm misye ap pase men, misye di m konsa wi bòs li ye, m di misye bekal mwen gen pwoblèm men. Kiyès sa? On patnè nèg andeyò men. Yo, pa bay nèg andeyò vòlè bekal nou tande papa. W ap di nèg. M pa di w kiyès, paske patnè men, li t ap bon travay jiskaske li pa t pran. Yo, bwè, baz, pa pale m de nèg sa menm frè. Oh! Misye m sot wè la, misye ap mande m pou Tityo m tande. Tityo, non misye Tityo l rele l. Wi, l ap mande m pou Brido, Brido. Monchè men, m pa wè w men, m konnen w ap jere m men, poutan men ou blo m men. Yo, sa w konnen men? M wè la nan peyi n ap viv la la men, peyi a on ti jan malouk papa. Yo, ou konnen w piti sot brase m anba men. E vre men? Wi men. Oh, kòman w brase a men? Misye mande m lajan kareman monchè men. Kot piti a soti men? Ah, m pa konnen men, on piti atè anba m wè misye men, misye brase m kanmenm wi men. Non nèg isit pa gen sistèm sa non men, sa k pase men? Ki bò piti a soti men? M pa rekonèt piti a non men, kòm pou la premye fwa m wè misye men, m pa konnen. Epi pou wè e nèg Pòtoprens wi. Bon, sa ka rive men, bon, m pa konnen. Nèg Pòtoprens monchè, pa e piti bò isit yo pa gen sistèm sa nan san yo monchè. E nèg Pòtoprens ki pou brase w la men. Sa k pase men, ou bay kòb men? Non men, m pa ba misye kòb monchè. Yo, menm yo menm nan frè, yo, baz, wè misye baz. Wè si misye ap pase nan yon chemen, mwen m fon lòt. Paske wè misye pa moun non frè. M blame misye frè, m tou di misye tou di frè, m di misye a monchè ou pa ka imajine w nèg la e ti jèn li ye men li soti lwen vin travay pou ou. Misye pa gen kè moun non frè. Wè imajine w m mande nèg la travay la, m fè sakrifis m vini, m panse misye ap ban mwen. Yo wè si m te wè misye kanpe avè w la baz, m t ap fè kòmsi m pa wè w wi frè. E pa t ap fòt mwen non patnè. Misye di m ou pa vin alè. M pa. Nèg la fè espre l gade sou solèy pou l ban m lè men. Oh oh. Nèg la pa gen lè nan men l, pa gen telefòn, li pa gen mont. Kijan nèg la ta pral fè konn ki lè? Epi l di m 9 è ankò wi. Kote m pral ba misye kòb la? Ou pa jere l? M di misye lè m tounen petèt men bon randevou paw la men m pa konnen kòman m ap jere sa papa. Randevou a fò m ta jere l pou ou konnen kolòn mwen ye men. Pa gen pwoblèm monchè. Avan yè m te wè lè m te mande Bebenn pou ou a men. Monchè misye ap di m kwa o pou m te pran patnè a, patnè wouj lan wi. Kiyès sa? Jeffrey? Yeah, li di m pou m te pran nan travay la men. O m pa bon moun men. Monchè men travay sa men bon. Kounye a se ou k konnen bon mwen m pa ka fè anyen pou ou ankò papa. Misye di m kwa mwen m avè w e menm nèg nou ye wi men. Kòman misye fè di sa men? Ah m pa konnen men, li di mwen m avè w e menm nèg nou ye men, nou pa bon nèg men. O pou m te pran nèg la nan travay la men. Bon ou menm ou te wè nèg la pa vin alè men. E lè fini tou, li pa abiye an jan travay mwen. Èske Bebenn, sa Bebenn menm di w, èske Bebenn di w li vle travay li menm? Non misye di, m pa t mande misye de bagay travay. Ou konnen nèg sa yo, nèg Pòtoprens yo ye papa, tout e menm yo menm nan papa, nèg yo gen dwa pa konn sa k rele travay la epi yo gen foli fè lajan. Anben sa m ap di w menn, nèg la vini ap ti pantalon l byen skinny bagay, fò ta di e sou biwo l ap vin travay menn. M pa t ap ka aprann monchè. Ah bon, bon èske ou pa t esplike misye kòman pou l te vini menn? Non, m pa t di sa, men ou konnen andeyò e travay tè l ye monchè. Fò w mete yon kò yon jan monchè. Ah, yo bay pwoblèm kolòn. Monchè menn. Anben, epi wè m prale menn, m pa konnen menn. M ap jere bagay la pou ou kanmenm wi baz. Anben, w ap fè tchèk la mwen menm. Dakò kolòn. Pa gen pwoblèm non. N ap pale baz. Pa gen pwoblèm kolòn. Dakò kolòn. Dakò. Mwen pa t ap pran baz. M di misye ou pa bon moun monchè, imajine nèg la e ti jèn li ye menn. Ou fè nèg la vini pou granmesi ou l pa vin nan lè, l pa vin nan lè. Wè, ou konnen kolòn mwen ye, ou te ban m yon konsèy. Men m ap ba w yon konsèy, wè misye baz. Depi kote misye pase, pa pase la non frè.